soti anlè a, mezanmi, ah. Tèt chaje, m chagren wi. M pa konn depi kilè m fon ti bo. Oh wow! Oh baby! Kòman ou ye, cheri? M anfòm, kòman ou ye? M anfòm. Manje? Wi. Bondye, gade bèl kreyati Bondye te seri nou. Oh cheri, kòman ou ye menm? Di m non, sa regle? Bon, ou konnen m la, m la. M just ap panse avè w. Mwen menm tou, cheri. Ok. Apre sa, tout moun lakay ou anfòm? Wi, yo anfòm. Ok. M gen sipriz pou ou. Vrèman? M vre, vre. Ou ka ri kounya. C'est pour toi. Oh, chéri! Mèsi, mèsi, mèsi. C'est pour vous, bébé. M pa t sanble ak flè a, m pote l pou ou. Mèsi. Ou bèl menm jan avèk flè a. Mèsi, chéri. Depi m ap ba w yon pi bèl sipriz. M vle kanpe devan pastè ansanm avè w. Chéri! Bebe, ou konnen m tèlman renmen w, m pa wè sa k pou fè m kite w. E vre, mwen menm tou, but m tèlman renmen w, m ta pran tan pou m esplike w ke tèlman m renmen w, m panse l ap pran 2 milyon ane pou m esplike w. Men m te fè gran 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 grann mwen te mèt leve anba tè l di m kite w cheri, m pa kwè sa t ap fèt. E vre baby, but, men bon, m p ap kache di w, men papa Bondye te di m kite avè w, li p ap kapab. Paske m twò renmen w. Se vre, m dakò. Cheri, m ap poze w yon kesyon ki dwòl. Ou konn konbyen tan ou rete pou viv? Non. Ou di ou renmen m, pa vre? Wi. M panse ou pa konn ki lè w ap mouri. Non. M panse ou gen tout bagay pou fè ansanm avè m. Paske si ou pa konn ki lè w ap mouri, ou p ap kite sa ou gen pou fè jodi pou al fè l demen. Paske lavi a gen anpil bèl sipriz. M te ka di w se pi bèl grenn sipriz Bondye te fè nan vi. Mèsi. Mèsi. A chak fwa m bò kote w, m santi m byen. Chak segonn m santi m ta di w je. Je t'aime. M ap di baby, sa n ap fè? N ap kanpe la oubyen n ap deplase? M pa tèlman renmen kanpe la non. Ok la, fè sa. Se mwen cheri. Ou gen kran! Maki ou di se pa yon demwazèl banm di w sa mesye sa ye pou ou. Mari m li ye. Gad kanpe fi a pou l ap di mari l. Gad kanpe fi a pou l ap di mari l. Non, non cheri. Eskize. Oh, non, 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 non. Non, medam, non, medam. Non, medam. Eskize. M di nou non, m di nou non. Eskize. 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 Kisa misye ye pou ou? Kisa misye ye pou ou? Ou wè pou misye m ap mouri menn. Ou wè pou misye m ap mouri. Lage m. Ou wè pou misye m ap mouri tande. M ap mouri pou misye. M ap mouri pou misye tande. M ap mouri pou misye. Pa manyen m. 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 Yo, Aldji man, sa k gen? Sa k gen, frè? Sanika, kòman ou ye? Ye my nigga. Sa k gen, frè? Sa k gen, man? Poze, kòman bagay yo ye? Ou konnen bòdè, mesye, ban m fon ti chita, m gon bagay m esplike nou, man. Chita non, man. Yo m pri nan cho, man, m pri nan cho. Konn lè m pri nan cho. M p ap ba w manti, man, m gon aksyon trè rare pou m fè pou mwen. M konnen nou kapab. Sa nou ka met fanm sou nou. Bon, konnen, monchè. Fanm met gason sou nou. Bon, nou pa gen pwoblèm. M konnen nou kapab. Esplike nou, nou kapab. Yo, mesye, nou konnen m gen madanm nan kay deja. Yeah, man, yeah, yeah. But m konnen nèg se gason. A vle di m gon lòt lady deyò. Nan madanm mwen vin kenbe m k ap pale ansanm avè mesye. Gwo zen, man. Ou konnen gwo zen, frè. Madanm mwen di l anvi mouri pou mwen. Lady ankò di, m p ap ban nou manti men se yon bèl lady. Manzè rele Andjou. Andjou? Yeah. Li di l anvi pou mwen diskisyon. Mesye, m gon aksyon ki trè diferan nou pral fè pou mwen. Oh shit! But, nou pral kidnape m, yon may nou pral jwe pou mwen. M ap fè nou kidnape m. Anplis, lè medam yo vini, n ap mande kiyès ki vle mouri pou mwen. Pou m gen lavi. But pou n ka verifye kiyès nan medam yo k pi renmen. Sa k pi renmen nan avè l m ap rete. E m pa kache di nou, nou wè bag sa? Sa k pi renmen m nan avè l, li m ap mete l nan bwat li. M ap sere l la. M ap ba w manti. Ebyen, wè, blòdè pa janm mache san zouti. Èske n ap ka fè l la kote nou ya, mesye? Wi, n ap ka fè l. Ay, m gen vye chasè nou a. Sa m konnen w kapab, wi. Oh, kapab, monchè. Mwen sa m di w lan, frè. Maki, èske w prè pou tout bagay, men? Gade, m ap di w m prè, men. Pa gen pwoblèm, se patnè pa nou. M konn nou gen materyèl sou nou. Ah, monchè, bon, nou pa janm pa sou men nou, nou, bro. Li gen yon pwoblèm tou resan, ou wè pwoblèm ki gen Alje. Sa ka rive zanmi nou ye, se vre. Men ou konnen bagay la pa ka fèt konsa pou nou kidnape w la, ou sipoze jere yon fason, ou konprann? Ah monchè, depi w manje sa, gade misye pi toujou sou lajan apa. Non, ou konnen sa k pase nan peyi a papa. Kòmsi konnen se yon bon kidnapè li ye vre. On bagay m di w pa fè pou mwen wi frè. Ou mèt sa frè, fò n fonksyone. Misye, travay an danje frè, ann jere nou. Ou pa konprann? Ok men. Ya, kòman, n ap tou fè l la? Wi, n ap tou fè l la. Bon, sa vle di fò nou fè l. Ebyen ban m nimewo manzè non. Men sa vle di fò n fè l on fwa, ou konprann sa m di w lan? Ya, ebyen, ba l nimewo a nou menm. M ap met nimewo yo toulede pou nou toulede. Ya, ya. Nimewo toulede. Ya. Sa e nimewo madanm pa m nan? Depi sa e nimewo Leti an, ok? Byen, ok. Ya. Alo. Yeah, alo? Se kiyès, silvouplè? Yo kidnape Maki la wi, vini la kounya la. Kidnape? Wi. Oh. Yeah, cheri, m kidnape. Ay, ay, ay. E se kòman lòt la rele ankò, Maki? Andrew, Andrew. Andrew. Men nimewo l, ok, men nimewo l la. Rele manzè. Alo, rele l kounya men. Alo. Alo? Wi, yo kidnape Maki la wi, nou bezwen w kounya la. Kidnape? Wi, n ap tann ou. Kibò? Cheri, m kidnape. W ap tann nou, ou mèt moute pi wo a la. Ebyen, m ap voye adrès la pou ou. M ap voye adrès la pou ou, rive sou nou rapid menn. Ebyen, ok, ok, m ap vini. Dakò. N ap fè l on fwa. Sa misye ap di la? E pou bagay n ap fè pou ou menm? Ou pa gen kòb pou ban nou non papa. Ebyen se sa menm n ap fè yon bagay pou nou non, n ap fè. Oh shit! Salut. Salut madame. Sa l gen? Bon. Kisa l fè? Ou pa bezwen konn kisa l fè non bèf. Bonswa. Bonswa madam. Sa mari m fè li nan eta sa m pa konprann non. Ou pa bezwen konnen sa l fè. Oh kisa l fè men pou zam brake sou tèt mari m kè m ap chire m pa konnen kisa l fè oh oh. Nan vòlè yo kenbe l menn, ou pa wè sa menn. Nan vòlè yo kenbe l kòm e pa sèl mwen te gen tou m pa ka di anyen. Sa nou gen la, sa nou gen nan pale konsa? Mwen menm sa, kiyès? Baz, on ti jan desann tansyon. Gade, gade. E pa sèl mwen te gen, e pa sèl mwen te gen, m pa konnen, m pa konnen, e pa sèl mwen te gen, men madanm li. Poko, poko, poko. Sot bare l avè madanm li. Poko, eskize, eskize. Nou toulede a se madanm li. Mwen, mwen m se madanm li, sèt, men m te bare l ak manzè, sa se madanm li tou. Men mwen m se madanm li nan kay, lè m te bay li te di m. E ou menm, èske ou se madanm misye? Men madanm misye. Men madanm misye tou. Men madanm misye. Men madanm misye. Men madanm misye. Gade, talè, talè, talè. Manzè k ap chwazi mouri pou li, li k ap mouri, li k ap mouri. Mouri? Silans. Apa n gen 2 semèn nou ak misye, m pa menm konn kiyès li ye menm. Men yo gentan bay l nan vòlè epi m t al renmen avè l. M t al pran mouri pou li. Kiyès nan nou ki aksepte mouri pou misye jis pou l gen lavi? Ebyen se sa menm. On ti kesyon tou jis li ye. Si youn nan nou pa vle mouri pou li menm epi n ap tire l. N ap tire l la wi. Non, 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 pa tire l pou li. Ebyen w ap bay, w ap pase pou li. Ok wi, nou mèt tire m pou li. M dakò, tire m pou li. W ap tire pou li menm? Ok. Dja mesye, desann zam. Desann zam. Oh, kisa w fè la? Aye baz mwen, tande. Ou te di ou te anvi mouri pou mwen, pa vre? Ou sezi menn, ou sezi. Ou mèt touye pase misye non. Ou mèt touye pase. Talè, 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 poze. Kalme tansyon. Desann moral nou pou m pale. Poko antre, poko antre. Bon, fon pale. Bay Samika zam nan, bay Samika zam nan. Samika pral tire manzè menn. Talè, cheri, talè. Ou te di w anvi mouri pou mwen, pa vre? Youn te di l anvi mouri pou mwen. Jis m fè aksyon m wè kiyès nan nou te vle mouri. Poukisa w fè sa? Li met ajenou te vle pran bal pou mwen. Ou menm ou te di w pa t ann afè ak vòlè. Pa t vòlè m te vòlè vre menn. Ou menm se. Soti la non menn. Gaye! Soti la menn. Fè pou mwen. But kounya m wè ki fanm ki menm nan. Poukisa w fè sa? Byen. Se lavi ki koz. Lavi ki koz wi menn. Cheri. Sipriz. Sipriz baby. Ou kwè sa Maki? Wi. Sa cheri, paske mwen ou te vle pran lanmò pou mwen but. Si m te ka gade kiyès nan nou de a ki te pi renmen. Ok, depi jodi an, m met senbòl lanmou an nan men w. Ok. Bon, mesye dam, m di nou mèsi tanke mwen yon fanm byen dandi e m pa t konnen si se gwosè aksyon sa. M konn se yon bagay reyalite, men lè m parèt, jis, m te bare misye ak fanm li, m te sov, paske m renmen l, m te di m ap mouri pou li, men l ap wè lè l ap mache pran fi deyò e pa anyen ki plis esansyèl. Bon, m remèsye nou anpil. Bon, mesye, mèsi. M pa t rekonèt nou kòm zanmi mari m, m rekonèt nou. Ok, Samika? M gen si ap gen maryaj nan bagay la. Ap genyen monchè. Ebyen, m pare nou wi. Alèz. Pwoblèm ki genyen an frè, m renmen sa wi frè. Pa difisil nan lavi sa pou jwenn yon fanm ki Se sa. Se sa fè m te fè nou. Ou t ap mande m lajan yon aksyon m fè men. Bon se sa fè m te fè nou fè aksyon sa. Mesye, m ale wi. Pa gen pwoblèm. Madanm Aki, pa gen pwoblèm. Mesye dam. Dakò baz. Anpil respè. Samika. Pran madanm ou ale frè. Ebyen. Respè. Ye, mesye, nou menm nou pa p rete nan baz nou paske. Nou pa p rete n ap gaye baz la.